Kòman nou ye, kòman nou ye moun mwen yo? Nou wè kijan m vini sou kamera jodi a? Tankou se moun fou. Byenvini sou chanèl mwen an, tout poupe ki la jodi a la. Mwen renmen nou anpil. Make sure nou abòne sou chanèl sa jodi a. Make sure ke nou share videyo sa avèk kèk moun ke nou rekonèt nan WhatsApp nou. Sa p ap pran nou anpil tan e sa p ap koute nou lajan. N ava eskize mwen si nou wè mwen pale yon ti jan dwòl, paske mwen pale anglè plis ke kreyòl. Si w ap gade videyo sa kounye la, abòne, voye videyo sa pou 10 oubyen 15 moun. Fè yo abòne tou, ka vin ri sou chanèl sa, kòm m di w lan. Poukisa? Poukwa pa? M pa pale fransè nan yon bon ti tan. M te kite Ayiti a 12 an. So n ava eskize m. Sorry. Ok, jan nou wè tit videyo sa jodi a, silvouplè pa pran lari konsa. Pa pran lari konsa. Sa pa bon, sa pa bon menm. Gade, gade. Sa sa ye? Sa, mezanmi, sa sa ye? An nou pale bay. Ann pale bay, gade. De diferan lip gloss. Ti pati sa byen, byen bèl, pa vre? Ti pati sa byen limen. Ou, ou, ou. M pran tan pou m pran ti pati sa, ou konprann? Epi gade nan, mezanmi, sa, mezanmi. Lè nou ap pase fondasyon nan vizaj nou. Wè, anvan nou pran fondasyon. An nou pale bagay de baz. Lè nou fè sousi nou, fò nou fè sousi nou menm gwosè ke ni sousi natirèl nou ye. On sèl bagay ke n ap fè, n ap ajoute kèk ti bagay tou piti. Apre lè nou fin fè sa, n ap pran yon concealer. N ap pase concealer a anba sousi a, byen netwaye l, ni anba, ni anlè. Lè nou fin netwaye sousi a kounya la, n ap pran yon makeup brush oubyen youn nan ti eponj sa yo. Nou byen netwaye l, byen netwaye l, kòm sa m di la, byen, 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 byen netwaye. Lè nou fin byen, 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 byen netwaye, kounya la, n ap move on pou nou fè zye nou avèk tout rès bagay pou vizaj nou byen bagay. Lè nou ap fè zye nou, mezanmi, fò nou aprann blende bagay la. Se kòmsi lè w ap blende epis. Kòman m di la? Ou oblije mete yon ti dlo. An m di nou byen ke m pa konn fè manje. M pa konn fè manje. Blende bagay la byen blende. Pa just, ou wè sa, se just lage m lage l. M lage l, m lage l, m lage l. M pa fè yon ti blende menm li rive jis la. M bagay. Sa pa bon menm. Menm, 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 menm. Nou pa ka fè travay konsa menm. Ou pa wè kijan sa byen fèt? Ann gade yon ti bagay pou n wè non. M pran san m pou m ka byen ti ma... E marye yo ap marye sa yo, pa vre? E marye, e nan maryaj ke yo ye la. M pran ti tan m pou m ka byen, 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 byen pase ti bagay la. M pa t ap prese paske makiyaj pa ka fèt nan prese. Gen anpil moun ki... Yo cho, yo cho, yo cho. Non, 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 non. Makiyaj ou sipoze pran inèdtan a inèdtan edmi oubyen dezèdtan. Sa depann de kote ou prale oubyen nan ki fason ou ta renmen makiyaj ou soti. Sa vle di panse a sa. Mwen panse a sa. An nou pale pou jan, pou baz. Pou baz, baz, baz. Nou ka mete yon lwil nan vizaj nou. Ok, pa mete okenn pwodui nan vizaj nou, a vizaj nou sèch. Ki w ap mete fondasyon, nenpòt sa l ta ye a, mete yon bagay anvan. Ok, paske lè w ap pran sponge lan, pou kapab blende tout bagay, mete tout bagay an plas, e pa konsa, pa mare, pa wonnen, pa fè konsa pou mwen, tanpri. Pa fè konsa. Tape ti bagay la nan vizaj ou byen pwòp. Ou konprann? Tape l, tape l, tape l, tape l. Jiskaske l rete an plas. Apre sa, ou ka ale nan sa ou gen pou fè next. Ok? Bon bagay, bon bagay. Apre sa, gade, gade, gade. Se just lage m lage l la sèlman. Ou konprann? M pa, e pa tape m tape l, m just mawonnen l la epi m kite l la. Sa pa bèl menm. Ou pa, sa sa ye la? Mezanmi, m ta renmen nou konnen ke m just fè videyo sa jodi a, ke pou n kapab ri, konprann? Paske gen moun ki soti nan lari a konsa vre. Gen moun ki fè l. Pa di m, m pa konnen pyès moun ki konn fè l. Tankou mwen pèsonèlman, kòman m di la, mwen m konn gade, m konn ap gade yon seri de moun, m di, oh! M te kwè se nan mwa fevriye sèlman ki gen madigra. A pa gen madigra nan lari a. Oh! Bagay yo konn mal, bagay yo konn mal. Mezanmi, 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 pou n kapab konnen ki fason pou n kapab fè bon ti bagay nan vizaj nou. Pou nou la, pou nou pa lè n ap soti, pou nou. Kòman m di la, pou tout bagay ka kòrèk. Abòne sou chanèl sa jodi a menm, ok? Jodi a. Pa tann demen se rive, pou se lè sa w ap chache abòne, pa fè sa. Pandan w ap gade videyo sa kounya, abòne epi tou fin avè sa. Chak fwa m poste yon videyo, YouTube ap fè w konnen, epi m ap eseye poste pou nou chak jou. Chak jou m ap eseye poste pou nou. M di eseye wi, m pa pwomèt nou non, m di eseye. E gade m ap gade pou m wè ki kote nou kanpe, konbyen moun k ap share videyo sa, sa k ap pase? An nou pale. Ok? M ap kite videyo sa konsa la jodi a. M ap kite l konsa. E pi, next time m fè yon videyo pou nou, m ap ale an pi pwofon ke sa nou sipoze fè avèk sa ke nou pa sipoze fè. Mèsi anpil, poupe, paske ou te deside kite sa w ap fè pou gade ti videyo sa. Ok, mwen apresye w anpil. Pa bliye share videyo sa avèk 10 oubyen 15 moun ke ou rekonèt oubyen 10 oubyen 15 moun ki nan fanmi ou. E pi, fè yon kòmantè, fè m konnen ke ou te la. Di m ki kalite videyo ke nou ta renmen wè, di m sa nou ta renmen konnen. Mwen renmen nou anpil, epi n a wè yon lòt fwa. Bye!